Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan nouvo videyo sa e byenvini avèk tout moun ki pral gade epi pataje videyo a e mèsi deja avèk tout moun ki deja abòne, pataje, kite yon bèl ti kòmantè pou mwen. Jodi a timoun, nou konnen Bella pral lekòl and I'm really excited but m ti jan pè. I'm trying to get everything ready pou Bella ka ale lekòl. Se mwen menm ki te ale nan Target, m t al chache kèk ti rad pou li. M pa t jwenn anpil, m te jwenn kèk, m pa t jwenn anpil. So la e mwen menm ki t ap fè bèl tifi. Epi m ap chache rad pou winter, pou lè l fè nèj. Bella li menm l ap chache wòb prensès. Nou wè traka timoun, èske nou wè pwoblèm? So, ann nou tounen nan videyo a. Pandan n ap mache konsa, m ale nan tenis yo, Bella di li pa renmen tenis sa, sa se pa nimewo pye l, but li te di l pa renmen sa, m te tou mete l la pou m al yon lòt kote pou m al chache bagay. Epi Bella te tou kòmanse kriye pou jwèt. Lè w sòti avèk timoun, se pwoblèm. Apre sa, se mwen menm ki t ap admire bagay sa, paske m bezwen yon bagay konsa pou chanm mwen an, men m poko gen kòb pou m achte l. Li vann 70 dola, m poko gen kòb pou m achte l, se sa k fè m pa t tou pran l, men m vrèman, vrèman bezwen l. Kòm m poko gen kòb, m ap admire l, m ap gade konbyen yo rete pou m wè si m ap gentan gen kòb pou m achte l. Epi apre sa, m t al nan check out, m t al peye. Sa se mwen menm ki kanpe, k ap pale avèk dam nan. Dam nan te vrèman bèl. Li te Guys, so kounye a mwen prale nan Ulta Beauty. M te vle di nou ke mwen pa jwenn bagay lekòl pou, mwen pa jwenn okenn bagay lekòl pou Bella. So, mwen achte kèk ti rad pou li, but m pral oblije achte plis rad pou li pou fredi. And then, I love your video. I love you, YouTube people. They love you too. Ok, so, m pa jwenn bagay lekòl, anpil bagay lekòl pou Bella, e bagay yo confuse, mwen ti jan confuse, nou konnen se premye ane, m gen timoun ki pral lekòl. So, mwen ti jan confuse, m pa achte anyen pou lekòl, m ap retounen pou m al achte l, e prèske te gen tout, anpil moun nan Target, m pa renmen sa, gen twòp moun nan Target. Epi, kounye a m prale nan Ulta Beauty paske mwen bezwen yon bagay pou vizaj, yon losyon, The Ordinary Lotion, Moisturizing Lotion for my face. Paske li, What about me? Li kenbe figi m pwòp, so se pou sèlman sa m pral lòt bò a, ann ale avè m. M achte yon Red Bull, timoun, koz m pa byen dòmi yè swa ditou. Because you're tired. And I'm not really, m pa, oh, nan videyo sa m te vle di, gen yon moun ki di konsa, ki te fè yon kòmantè ki di konsa, chak lè m ap pale, mwen di timoun. Vrèman, vrèman vre, egzakteman, se yon bagay m bezwen travay sou, paske nou pa timoun. Se vre gen dwa gen timoun ki gade m, nou pa timoun. Mwen vrèman sorry, se yon abitid li ye. Ok, se yon abitid m ap travay pou m retire sans sa, paske m pede ap di timoun vre, tankou se ak timoun m ap pale. Ok, from now on, m pral eseye pou m di guys. Ok guys? Ok guys, so mwen prale nan Ulta Beauty. I'm really sorry pou moun, pou paske m te konn di guys, timoun. Nou pa timoun, nou se granmoun, granmoun nan vant lakay. So, ann ale nan Ulta Beauty with me. So, timoun, mwen rive nan Ulta Beauty. Bella se sèl chèf ki ouvri tout pòt. Ti piti sa pa vle kite m ouvri pòt yo. Lè konsa, li di, "Mami, I got it. Ban m ouvri pou ou, ban m ouvri pou ou." Lè konsa, m toujou ede l, paske pòt yo, kèk fwa, yo vrèman lou. So, nou rive nan Ulta Beauty, m pa t gen moisturizer, se lè sa m sonje. Ou poko konnen, lè ou ale nan yon makèt, ou di ou pral achte yon sèl bagay, lè w rive anndan makèt la, ou sonje ke ou pa t gen lwil, ou pa t gen diri, ou pa t gen sesi, ou pa t gen sela, ou pa t gen yon bann bagay. So, se lè sa m sonje ke m gen yon pakèt bagay ke m pa t genyen. M di, oh, ban m pran sa, ban m pran sa, ban m pran sa. Epi, vin fè mwen achte plis ke sa m te al chache. M pa regrèt paske m te bezwen yo tou. Men timoun, Ulta Beauty, li vrèman chè. So la, se mwen menm ki t ap chache, ki t ap eseye gade ki fountain pou m pran, paske m pa janm ka jwenn yon fountain ki koulè po m egzakteman. M t ap eseye debat ant ki fountain pou m pran, kiyès ladan yo ki pi bon. Se pou sa m pa renmen al kote sa yo, wi. E pou sa m pa renmen ale kote sa yo. M ale pou yon sèl bagay. M pral montre nou konbyen bagay m soti avèk. M soti avèk yon toner. Paske anba bra m, li twò, anba bra m pi nwa ke tout rès kò m. So yo di konsa, si m bezwen fè l, si m bezwen fè l menm koulè avèk kò m, itilize toner sa. Apre sa, m achte yon primer, koz m pa gen primer. Apre sa, m achte, oh baby, don't say that. Apre sa, m achte yon bagay sa yo, koz m te bezwen, se sa m te al achte. Se sèlman sa m te al achte. Epi apre sa, m achte sa. This is like my favorite lip gloss. Ou wè lip gloss sa, ou pa bezwen fa pou mete l. Nou konnen moun nwa toujou gen pwoblèm avèk fa. Mwen, m pa janm mete fa, m toujou mete lip gloss. But lip gloss sa, li ba w yon ti koulè timoun, li vrèman bon. Li chè. Men, li bon. Ou ka wè, li ban m yon ti koulè. So, m pa bezwen. It's good, ok? It's good. Ok, kounye a m prale yon lòt kote pou m al chache yon sèl bagay, epi nou pral lakay, paske li gentan midi e m grangou. M te di m pral lakay, epi lè m sonje gen yon bagay m te bezwen pou lekòl Bella, m te wè l nan TJ Maxx, m te di m pral pran l paske li vrèman pa chè. Lòt kote yo m t ap achte l pi chè, men nan TJ Maxx m te jwenn li a yon bon pri paske li te sou sèl epi m te tou kanpe pou m al pran l. La, pou valè konpliman m jwenn, ki moun ki di m, "Oh my God, you're so beautiful. Your skin is so beautiful." Moun nwa, moun blan, moun m pa menm rekonèt, moun yo di m, "Ou bèl." Like, I feel like, oh my God. Oh my God. I don't know. I feel like yo di m bèl and I feel like so happy. Ok, mesye, liv ki te mare ban m. Mommy, can you give me milk? Mommy, can you give me milk? Ok, mwen fenk tounen ede m pou m fè nan chanm mwen an. Si mwen montre nou valè bagay m gen pou m fè nan chanm nan, n ap sezi. N ap sezi, n ap etone. Tèlman m chaje bagay pou m fè. Lè m di nou m gen bagay pou m fè, e pa ti bagay non. So timoun, m vin la tou grangou. M vin la m grangou, li 1 è m poko manje. Mommy, I was supposed to do something, but I couldn't do it. Ok, so m ap bouyi yon ti bannann la. M ap bouyi yon grenn bannann, epi m te fè, m te gen yon kou, m te bouyi yon poul. Yeah. So, m ap bouyi yon ti bannann la, timoun, pou m al manje. Epi, an pasan, timoun, I am a wig influencer, timoun. Mwen vin la, mwen jwenn plizyè cheve ke yo kite pou mwen pou m fè review sou yo, sou cheve yo. So, that's what I'm gonna do. M vin la, m jwenn cheve pou m ka fè review sou yo. So, apre m fin manje, m fin netwaye chanm nan, chanm nan. M pa ka montre nou chanm nan. Yè, yo te voye yon vanity pou mwen sou TikTok. M t ap monte l, m monte l byen ta, 8 è. So, e sa k fè chanm nan. Ou konprann? So, m pral, timoun, your girl is busy. Ou konprann? Mwen busy. M te toujou vle vin yon wig influencer, 'cause you guys know, wig vrèman chè. And lè w se yon wig influencer, ou jwenn yo gratis. Epi ou fè review sou yo. M te toujou vle youn, and now your girl is kind. Like, m tankou yon wig influencer paske yo voye wig pou mwen, anpil wig pou mwen. So, si nou pase sou TikTok mwen an, men non TikTok mwen an, si nou pase sou li, n ap jwenn anpil, anpil rad, review, wig, a lot of stuff, okay? So, go follow your girl on TikTok and on Instagram. Al follow m sou Instagram avèk TikTok, and then Facebook, men non an yo, m ap mete yo la pou nou. So, yeah. Oh my. Timoun sa, timoun, li koupe cheve l jodi a. Oh my God. Li koupe cheve l mitan tèt li, ra. Li pran yon sizo, li jis tak, chop! Like, what do I do with him? Timoun, mwen pèdi pwa, m kòmanse pèdi pwa, which I love. M te fè yon ti kanpe pou sou gym nan, m prale retounen ladan l ankò, ok? Epi m fast tou, sa vle di gen lè m manje, gen lè m pa manje. So, nou ka wè. Mommy, you're forgiving someone. M te pi gwo. Kounye a m ap vin pi piti. M poko nan gòl mwen, m poko fini non. M sot bouyi yon ti bannann la timoun, m pral manje l avèk yon ti kou poul epi zaboka. Lè nostalji Ayiti a. Ok timoun, so m sot fè yon ti bannann avèk kou kodenn epi zaboka. M pral byen manje la. Epi, sa m te vle di ankò, timoun, yes, yè, e pa yè non, avan yè, yeah, avan yè, m fè yon sezisman. Ti pitit mwen an, bouch li te fann, m te prèske al lopital avè l. Bouch li fann, gwo gwo fann. M p ap ka mete foto pou nou paske m pa vle YouTube put li down. So, m pa vle YouTube mete l down. M pa vle YouTube retire l. Men timoun, li te vrèman blese, m di, m te manke al lopital avè l. Like, m te manke. Can you please shut the door, Bella? M te manke al lopital avè l. Men gras a I'm back, guys. So, kounya la li currently 5 è and Bella vle al pran Chick-fil-A pou li manje. Mwen menm, m te vle yon lòt bagay, but like, nou konnen depi w gen timoun, pakèt tenten pou fè. So, nou pral achte Chick-fil-A, apre sa Bella vle al benyen nan pisin. So, m oblije al benyen nan pisin avè l. So, ann ale avè m. Currently nan Chick-fil-A drive. Ok, deba avèk Bella. Bella vle pou m achte yon lèt pou li nan Chick-fil-A. M di l non, m p ap achte l paske m gen lèt lakay. Si m gen lèt lakay, poukisa m oblije peye pou yon lòt lèt? M pa rich, m pòv. Si m gen lèt lakay, poukisa m oblije al peye al achte yon lòt lèt? Kounye a m di l non, e kounye a l ap di m ap rele sou li. M p ap rele sou li. Like, m p ap rele sou li. Hello. Hi, can I have a name, please? Junia, Junia. All right, how may I serve you today? Can I have, does the kids meal come with a 6 or a 4? A 5 count. A 5. Can I have one kids meal? Absolutely. Fries are right. Does it come with fries? Yes, it comes with small fries on there. Yeah. And the Chick-fil-A sauce? What beverages does it come with? The beverages? You can choose from any of the beverages back here. Lemonade. And me too. Do you want lemonade, Bella? Yes. Okay. Lemonade on that? Yes. Absolutely. Anything else? And then for me, I would have a spicy chicken sandwich. Absolutely. The meal or the entree on that? Just the spicy chicken sandwich with a fries. Fries on that? Yeah. Absolutely. Anything else for today? With Chick-fil-A sauce. With Chick-fil-A, absolutely. So I have a kids meal with fries, lemonade, then Chick-fil-A sauce on all of this, then a spicy sandwich and fries. Right, total's gonna be $16.83 on that with card or cash? Card. So, m fèk vin lakay, mwen jwenn manje a. I have my Chick-fil-A sandwich, and then mwen gen fries, epi mwen gen tout Chick-fil-A sauce. Mine looks large. Ke yo ban mwen. M vrèman grangou. So, let's go eat our food, food, food. What was it like? Did I flip back? That was good. It was good. Did I flip back over? Yes.